Zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a sa fè m plezi pou m avèk nou. Non pa mwen se Duckens ki vin prezante nou Ti Koze Lakay. Nou pote anpil bagay pou ou, rete branche. Bonswa lemond, non pa m se Jena Senatus, mwen se youn nan prezantatris Ti Koze Lakay. Bonswa telespektatè m yo, non pa m se Walky Antoine, mwen se youn nan prezantatè Ti Koze Lakay. Donk se yon pwojè ke staff TVS la mete sou pye pou nou vin prezante w an lon e an laj kisa ki Ti Koze Lakay la. Donk se pwojè sa nou pral pale w de li. Enben kisa l ye? Donk nou mete pwojè a sou pye pou nou vann pwodui ke nou genyen yo, ki se nou menm Ayisyen avèk Ayisyèn yo ki met tèt ansanm nan Brezil, ki yon pakèt moun k ap fè yon pakèt bagay sosyal nan Brezil. Donk se sèl mwayen pou TVS ede moun sa yo. Ede yo nan ki sans? Se vann sa yo genyen an. Kisa moun yo ap fè? Se dè antreprenè, biznisman, se dè atis, tou sa. Nou pral pale w de moun sa yo. Se moun sa yo ke nou gen pou nou prezante w. Pa egzanp, yon moun ki fè yon biznis nan Brezil, donk, pou moun ki nan Brezil konnen kòman vi a ye, donk se a felisite. Ou dwe bay moun sa anpil love, ou dwe ba l anpil ankourajman. Enben, staff sa nou la pou nou prezante w e vann imaj moun sa yo, moun k ap fè sa k byen yo sitou nan vil sa, pou nou prezante w yo. Donk se sèl mwayen ke n kapab fè pou nou ede moun sa yo, paske nou pa gen lajan pou nou ba yo. Enben, tout pwogram sa, li rantre nan kad TVS Production. Se TVS k ap vann imaj sa yo, se TVS k ap vann pwodui sa yo ke nou genyen nan Brezil. Donk nou menm nou la pou n ankadre lè kad. Ankadre lè kad, tout sa w ap fè ki sosyal, tout sa w ap fè ki rive sou popilasyon an. Donk se sèl mwayen pou nou ede w avèk li. Deja, nou di w byenvni ou menm ki pral gade ti videyo sa, ou menm ki pral ret tann moun ki gen pou pase a prezantasyon yo, ou menm k ap ret tann yon bèl atis, fi kòm gason, ou menm k ap ret tann yon antreprenè, enben, pa neglije fè sa, toujou pataje pou nou, toujou like pou nou, epi kite yon ti kòmantè pou nou, se sa k ap fè n plezi wi. Ti Koze Lakay se yon emisyon ki divize an 4 pati. Jan Jena di nou an, emisyon sa divize an 4 pati, kote ke nan premye pati a, moun nan pral gen pou prezante tèt li, eksperyans li e pakou li nan Brezil. E nan dezyèm pati an, li pral gen pou pale nou enpe de aktivite ke l ap antreprann nan. Kisa k te motive l pou l vini a yon bèl aktivite konsa? Paske se pa yon bagay ki osi fasil, nou konnen kòman peyi Brezil la ye, men li menm li pral eksplike nou an gwo kòman l te fè pou l mennen yon bèl aktivite konsa. Nan twazyèm pati an, kote ke li pral genyen pou li reponn kèk ti kesyon ke nou pral genyen pou nou poze li, kèk ti kesyon ke ou menm entènot yo pral genyen kite pou nou, pou nou kapab poze li. E twazyèm pati a, kote ke nou pral genyen pou nou pataje anpil konsèy avèk ou. Ou menm ki toujou rete akwoche avèk chanèl sa, ou va jwenn anpil konsèy nan chak emisyon nou yo. E se de konsèy k ap ede w nan lavi, se de konsèy k ap ede w avanse davantaj. Se pou rezon sa nou mande w, pa neglije abòne avèk chanèl sa. Pa neglije pataje videyo nou yo. Pa neglije like, kite kòmantè pou nou. Paske se sèl fason ou kapab ankouraje nou pou aktivite sa ke nou menm n ap antreprann la. Jan ke nou sot prezante w fòma emisyon an, se konsa ke l ye mezanmi, se konsa ke l pral rive lakay ou. Donk, m espere w ap kontan pou fè travay la avèk nou, paske sèlman nou menm p ap ka fè l pou kont nou. Nou menm devwa nou se al chèche moun nan vin prezante w li. Nou menm nou gentan mete tout disponibilite nou pou n fè sa. Vwala, pou w toujou rete konekte avèk nou, pa bliye se yon sèl fason pou w fè sa. Fòk ou toujou rete abòne avèk nou. Pataje. Like. Epi kòmante. Epi